Frè m ak sè m yo dans le Seigneur, que la paix du Seigneur Jésus soit avec vous tous. Se frè nou, Evanjelis Bonel Birmingham. Byenveni pou yon lòt emisyon Bon Levanjil an 5 minit. Jodi a, nou vle antame sijè sa a ke nou te pwomèt ou ke nou ta pral debat avè w, se kisa sa vle di sèvi Bondye? Pou w kapab genyen sèvi Bondye, fò w gen sèvitè, paske de mo servir la senpleman, nou jwenn sèvitè. Dan Lansyen Testaman, nou jwenn de sòt de sèvitè. Gen yon sèvitè, li menm, se yon moun k ap sèvi pou yon salè. Moun sa a se yon travayè ke ou lwe. E Labib rele moun sa a yon mèsenè. E dezyèmman, gen yon lòt sèvitè, li menm se yon esklav ke li ye, li p ap touche, men li se pwopriyete mèt li. Li dwe mèt li yon soumisyon antyè. Se konsa tou dan le Nouvo Testaman, nou jwenn de mo grèk ke yo dezinye pou sèvitè ou esklav. Nou jwenn le mo diakoneo ke yo itilize pou dezinye yon sèvitè k ap sèvi a tab, on sientandan, on moun k ap administre biznis mèt li. E dezyèm mo grèk ke nou jwenn se doulos, doulos ki siyifi sèvitè ou esklav. A remake, dan le Nouvo Testaman, le mo doulos yo atribye l avèk Jezi Kris. Dan Philippiens 2, le vèsè 6 e 7, li di, Lequel, existant en forme de Dieu, n'a point regardé comme une proie à arracher d'être égal à Dieu. Vèsè 7 la di, Mais s'est dépouillé lui-même en prenant une forme de serviteur, en devenant semblable aux hommes. Isi, le mo grèk ke yo itilize pou sèvitè, se doulos, ki ve di esklav. E ankò nan Filipyen premye, le vèsè premye, ki di, Paul et Timothée, serviteurs de Jésus-Christ, à tous les saints en Jésus-Christ qui sont à Philippes, aux évêques et aux diacres. Ankò isi, mo yo itilize pou sèvitè la, se doulos, ki ve di esklav. Men byeneme, konparezon sa ke nou fè la, se pou nou kapab montre w ke Jezi Kris, Pitit Bondye a ki sot nan syèl, lè l desann sou latè, il était le vrai serviteur. Li te konpòte l kòm yon esklav, yon esklav ki pa gon salè. Nan Jan 8, le vèsè 29, Jezi di, Celui qui m'a envoyé est avec moi, il ne m'a pas laissé seul, parce que je fais toujours ce qui lui est agréable. Se ke moun ki esklav la, li toujou ap fè sa ki agreyab aux yeux de mèt li. Nan Jan 6, le vèsè 38, Jezi di, Car je suis descendu du ciel pour faire non ma volonté, mais la volonté de celui qui m'a envoyé. Se ke moun ki esklav la, moun ki sèvitè la, ebyen, li la pou li fè la volonté de son maître. Premyèman, avan menm ke nou pale de sèvi Bondye, se ke pou yon moun arive ka sèvi Bondye, fòk moun sa a li appartenir à Christ. Nan Women 8, le verset 9, la parole de Dieu nous dit, Si quelqu'un n'a pas l'Esprit de Christ, il ne lui appartient pas. E ankò nan 1 Korentyen 6, le verset 19 et 20, li di nou, Ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit qui est en vous, que vous avez reçu de Dieu et que vous ne vous appartenez point à vous-même? Paske kò w se tanp Sentespri, Sentespri Bondye nan lavi w, ebyen, ou pa apateni a ou menm. Vèsè 20 an di, Car vous avez été rachetés à un grand prix, glorifiez donc Dieu dans votre corps et dans votre esprit qui appartiennent à Dieu. Piske se rachte yo rachte w a yon gran pri, ebyen, ou pa apateni a ou menm ankò, ou apateni a Dye. E tout moun ki apateni a Dye, ou se zafè Bondye, ou se pwopriyete Bondye, ou dwe revere l, ou dwe ba l respè, ba l onè ke li menm sèl merite, paske si ou la, se paske li te rachte w, li te peye yon gran pri. Kounye a la, ou se pwopriyete Jezi, ou se pwopriyete Bondye, Bondye pral fè de ou yon veso donè ki pral sèvi lakay li. Bondye vin fè de ou yon sèvitè, yon sèvant ki o sèvis li. Genyen plizyè karakteristik ke yon moun ki sèvitè lakay Bondye dwe genyen. Gen yon pwotokòl ke w dwe swiv. Ou dwe yon moun sanktifye, yon moun ki apa pou Bondye. Yon moun k ap mache selon disiplin ki etabli lakay Bondye. Dezyèmman, ou sipoze yon moun ki obeyisan. Lè ou se yon sèvitè, anble ou dwe obeyisan. Twazyèmman, ou bezwen pou se yon moun ki enb, paske gen kèk misyon ò gen kèk bagay ke mèt ou ap mande w pou fè, sa ka fè moun rayi w, sa ka fè w pèdi menm lavi w. Men byeneme, an nou konkli premye pati a konsa. Jezi Kris, le sèvitè pa ekselans, nan Jan 17, le vèsè 19, li te sanktifye l afin ke nou menm nou te kapab sanktifye. Nan Philippiens 2, le verset 8, la parole nous dit que qu'il s'est humilié lui-même en se rendant obéissant jusqu'à la mort de la croix. Men byeneme, nou va kontinye etid sa nan yon pwochen segman, paske lè nou rive. A la pwochèn.